Pow, pow, samdi premye mas 2025, gwo kouri, gwo kè sote, gwo sezisman onivo de Ti Rivyè Latibonit. Tout detay, tout enfòmasyon, sa k sanble rasanble, vin tande detay, vin tande enfòmasyon. Mezanmi, bagay yo grav onivo de Ti Rivyè Latibonit. Samdi premye mas 2025, Segi, Wobis, Lavèdi, Gwo Timal leve anba kontwòl gang Savyen. Lapolis koumanse ap fè bak, kisa bagay la ye? Bandi Savyen pran plis pase 50 moun onivo de Segi, Wobis, Gwo Timal, Lavèdi, moute al nan baz yo. O o, kisa bagay la ye? Se tout pwen sa nou pral touche ansanm ak tout peyi a, san nou pap mete, san nou pap rete. Nou derape peyi a. Bandi Savyen tann yon gwo pyèj onivo de Segi, e m pral fè n tande odyo a la. Ban m fè n tande yon ti lòsè avan ke m rive pi lwen la. Jiskaprezan, sitiyasyon toujou konplike onivo de Ti Rivyè Latibonit. Ann tande odyo ansanm pou n wè ki plan nèg yo genyen. Yè swa, mesye yo fè reyinyon e se plan jeneral Luckson sa. Luckson planifye avèk nèg li yo. Nèg yo fè al fouye on twou nan zòn Wobis. Sa vle di nan wout pou sòti Kafou, Kafou Segi pou antre anndan Wobis, nèg yo koupe wout lan, epi yo mete matla nan twou an, epi yo mete tè sou li. On fason pou kapab tann pyèj, paske nèg yo di gon ti blende nwa, kòm mwen m pa sou plas, m pa konnen ti blende nwa sa a, ki blende li, èske se blende nèg UTAG yo, nèg yo estime ke blende sa ba yo anpil pwoblèm, donk se blende sa k ap plede touye nan bandi yo. Donk, mesye yo estime ke ti blende sa a fò yo boule l. Donk sa yo fè, yo fouye yon twou nan wout Wobis lan, yo mete matla ladan l, epi yo mete tè, epi maten an la, gen apeprè yon trantèn nèg ak gwo zam nan men yo, nèg yo al pwovoke polisye yo pou fòse yo rantre anndan Wobis. Nèg yo al tire anpil rafal kout bal anndan Wobis, yon fason pou ke lapolis kapab al repouse yo. Epi pandan blende ap pase pou l tou tonbe nan twou an, epi nèg yo, objektif lan se fè l tonbe nan twou an epi pou yo vle l a tout polisye yo ladan l. Donk, mwen menm, m ap eseye fè kontak avèk otorite yo la, m pa ka jwenn yo, piske se sou WhatsApp sèlman m ka pale. Donk, si genyen yon moun ki sou fowòm nan la e ki genyen kontak otorite ki sou plas yo, ki ta kapab gentan fè mesaj sa pase pou mesye yo pa t al pran nan pyèj lan, paske ke yo gentan aprann mwen gen anpil kout zam k ap tire nan zòn Wobis. Donk, objektif mesye yo, yo anpil, nenpòt 30 nèg ak gwo zam fann fwa nan men yo, nèg yo al anndan Wobis, nèg yo ap tire yon jan pou kapab atire lapolis vin jwenn yo. E pandan blende an pral pase, l ap tonbe nan twou a, epi yo menm pou yo tou met dife nan blende a. Rete la pou tande detay, rete la pou tande enfòmasyon e m pral fè w tranble pou gwòsè enfòmasyon sa. Toujou menm aktyalite o nivo de Ti Rivyè Latibonit. Nou gen jounalis nou prezantatè nou pou plis detay ann tande mesye sa yo ansanm. Rete sou videyo de enfòmasyon an, n ap tounen. Nou anfòm, e malgre m konnen pa gen anfòm vre, men m swete ke n ap kenbe, nou kontinye kenbe, nou kontinye fè rezistans jiskaske nou atenn objektif ke n te genyen. Donk pa gen anyen ki ap rive la a, ke l te Ti Rivyè, ke l te Soliancourt, nan konpòtman laksism e irresponsablite direksyon depatmantal de lapolis e direksyon jeneral lapolis, DCPA, ke nou menm nou pa t konnen ke sa yo t ap rive. Paske nou te tout tan di l, 25 novanm, lapolis retounen nan komisarya Liancourt, 7 desanm 2024, lapolis retounen nan komisarya Ti Rivyè Latibonit, nou te klè avèk tout moun. Pou n te di ke rekiperasyon komisarya li t ap fèt aprè operasyon fin mennen, ok, yo te kraze gang nan, lè sa a lapolis t ap retounen pou l t al plase nan komisarya. Men operasyon se te sou sòl. Wi, yo t ap toujou gen baz. Yo te dwe toujou gen yon baz. Paske sòlda ki vin nan goumen pou kraze yon gwoup teworis, li pa ta dwe ap chèche kote pou l dòmi. Ok? Wi, ap gen baz pou nèg yo fè relèv. Paske se nan konba. Se te plan doperasyon nèg yo te dwe vini avè pou yo te vin egzekite nan depatman an. Men kòm yo jwenn yon popilasyon ki nan yon depatman ki pa konn sa yo vle, Caleb Exantus vini nan nivo depatman an avèk tout sa ke l genyen kòm efektif nan men l. E se pandan Caleb la, gang nan planifye l, li aranje l, li enstale l pou l mete ansanm de pyèj ke n tande ke y ap mete la pou anpeche ke lapolis avanse. Sonje ke m te tout tan di sa, pandan lapolis la, yo rive 4 oktòb 2024, aprè masak Pon Sonde a. Si yo pa t aranje yo pou yo fè sa yo te gen pou yo te fè a, ebyen se o peril de vi polisye yo, polisye yo pral opere. Defèt se sa k ap fèt. M kwè tout konfrè ki te konn tout tan nan rankont ke n te konn patisipe avèk direktè depatmantal Caleb Exantus ki moutre ke l se yon toutis, se li menm ki konn tout bagay pandan l fèk vin nan depatman an, l pa konn anyen sou depatman an, se misye k ap koz tout moun ki pral gen pou viktim la nan depatman an. Depi gen yon lòt masak ankò, se Caleb Exantus, DCPA Alain Auguste e direktè jeneral lapolis la Normil Rameau ki responsab yo. Paske yo te gen posiblite pou yo te kraze gang nan. Aprè nèg yo fin fè masak Pon Sonde, yo te trè vilnerab. Se kouri nèg yo t ap kouri, kouri moute, kouri desann. Elikoptè pase anlè, nèg yo, nèg yo pete kouri. Ou konprann? Nèg yo annik wè blende debake, rive Pon Sonde, nèg yo se kouri yo t ap kouri pou yo te pran, pou yo te moute nan santrevil. Wi lapolis rive nan santrevil Peti Rivyè, yo pran kontwòl espas sa, yo fèmen l. Bandi yo pa ka moute ankò pou y al sere madanm yo. Yo tout yo rete avèk madanm yo, pitit yo anndan Savyen. E jodi an pou lapolis vini y ap jwe yon jwèt. Y ap jwe, y ap jwe yon jwèt, pèsonn pa konn ki jwèt ke y ap jwe. Kounye a, ki sa k eksplike lapolis gen yon baz ke l di l mete nan Kafou Masèy, antre Kafou Gwo Chodyè e Segi? Bandi yo fè yon plan pou yo devye plan ke lapolis, plan operatwa ke lapolis ta dwe gen sou anndan Savyen. Yo ap tire avèk lapolis depi nan Kafou Lavil, depi nan Segi. Yo kenbe l la, yo kenbe lapolis la pou lapolis pa ka avanse. E lapolis, nou kwè ke lajan, lajan ou peye yo nan fòmasyon ke yo pran nan akademi, ok, pou yo fòme, kounye yon ekip ti nèg a sapat, yon ekip timoun piti ap fè polisye, ap fè militè oubyen ofisye ki soti lòt kote ap kouri moute nan blende al kache. Kòmsi nou wè gen volonte pou yo kraze gang nan Latibonit. Nou menm nan Latibonit nou kontinye n ap ret tann, n ap ret tann, n ap ret tann jiskaske on lòt masak tounen fèt ankò. Mwen garanti n, si n pa prese aji, si n pa prese egzije otorite yo ap pran responsablite yo, si n pa met Caleb Exantus fas pa fèt akonpli a, si n pa met DCPA fas pa fèt akonpli a, si n pa met Normil Rameau fas pa fèt akonpli a nan depatman Latibonit e Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, nou menm n ap peye l. Y ap pran pretèks Pòtoprens ki tou prè yo, bandi ap kraze l, yo p ap fè anyen. Nou k ap sezi wè efektif ke n gen la yo, yo diminye sou yo pou yo voye nan Repiblik Pòtoprens. Si n pa pran responsablite n nan depatman Latibonit. Tankou gwo jodi samdi sa pou wikenn, ou konprann, premye jou nan mwad mas la, mwad mas se mwa Ti Rivyè, kote ewo yo, kote zansèt yo te kanpe nan fon Lakrèt a Pyèwo, nan batay 84 mas ke yo rele batay de la Crête à Pierrot, ki akouche avèk tout lòt batay, ki pèmèt tout konze, tout trèt, tout apatrid ki vini la a, aprè 86, ki vin ap dirije peyi a, yo santi yo fyè paske yo se yon peyi lib endepandan. Men yo bliye nwayo a, yo bliye nwayo a ki se Ti Rivyè, ki te fè batay avèk zansèt yo, pou te pèmèt ke tout batay endepandans lan fèt. Yo lage l nan men bandi. Yo fè tout moun ap kouri. Epi nou menm nou kwaze bra nou, kòm pèp. Nou konpòte n kòm dè lach. Nou kite bandi ap pran tèritwa, ke l te bandi a kravat, ke l te bandi a sapat, nou kite ap pran pa nan mitan nou. Jodi an, nou fas pa fèt akonpli a. Se swa nou leve kanpe kont konze trèt apatrid, machann peyi sa yo ki nan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, nou leve kanpe kont trèt apatrid ki nan ki nan laprimati, kont trèt apatrid konze ki nan wo kòmandman lapolis lan. ki pa janm gen lòd, yo pa janm gen lòd pou yo atake bandi. Y ap jwe a la defansif. Pandan y ap jwe a la defansif, katouch ap epuize, gaz ap epuize, ki kote yo soti? Nan pòch mwen, nan pòch ou, se nou kolekte pou n bay yo. Pran responsablite n pou n egzije lapolis fè operasyon. Si n pa fè sa, se nou k ap wè l nan depatman Latibonit. Mwen menm depi yon bon bout tan, m te plis anvi fè silans ke m pale. Paske chak m pale, l bay pwoblèm. Li bay nèg nan pi wo nivo lapolis pwoblèm. Li bay nèg nan CSPN pwoblèm. Lè m pale, yo toujou gen yon moun ki ap rele pou y ap chwi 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 pote plent pou mwen. Mesye, nou gen yon sèl misyon, kraze gang ki nan depatman Latibonit yo. Se sa yo mande n. Sispann fè tchoul boujwa. Kòmsi nan antèman Franck Etienne, nou wè kantite sekirite konze yo genyen. Pandan moun Dèlma 30 ap kouri. Pandan moun Fò Nasyonal ap kouri. Taba 25, Taba 27 ap kouri. Ok? Nan antèman ke yo prale, nou wè kolonn sekirite ke yo genyen. E polisye yo, yo bliye si se lajan pèp la ki ap peye yo. Se lajan pèp lan ki te peye fòmasyon yo. Y ap sekirize yon pakèt trèt, yon pakèt teworis ak kravat. Y ap sekirize. Yo pa vle bay peyi a yon kout men. Mwen se premye fwa ke m tande yon peyi gen lame ladan l, militè ap tonbe. Wo kòmandman lame a pa gen lòt bagay ki enterese l, se rekipere kadav. Aprè sa, zòn kote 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 militè a mouri a yo kwaze bra y ap gade l. Antouka, se nou k ap wè l si n pa pran responsablite n. Mèsi tout moun. Nou se Antèn Nouvèl. M ap mande pou abòne pataje like, lè ke ou abòne ou pataje like, ou met lajwa nan kè m.